Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ki pa twò long. Videyo jodi an se kòman ou kapab mete yon band annons sou chanèl YouTube ou. Ok, jis lè moun parèt yo kapab wè an premye. Ok, so ann ale. Avan ke mwen kòmanse, m ap di w abòne avèk chanèl la, envite zanmi, fanmi abòne avèk chanèl la, like videyo yo e pataje. Kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w panse. But, ann ale ansanm avè m. La mwen ale, mwen mete HTTPS, de ti pwen sa yo, jan nou wè l la. Ok, konsa mwen mete l. www.youtube.com. Lè mwen fini, mwen ale la nan ti foto a. Li fè fredi, guys, se sa k fè m ap peze l pa pa. Ok, lè mwen rive la, mwen jis ale nan personnaliser la chaîne. Entènèt mwen an pa bon. Se sa k fè l ap fè tout bagay sa. Ok, mwen rive la sou chèn mwen an kounya la, mwen rive sou chèn mwen an. Lè mwen rive sou chèn mwen an la, mwen klike la. Tchoup. Si chèn ou an pa pèsonalize, ou kapab tou pèsonalize l. Mwen la, yo di m konfidansyalite, garder privé mes vidéos, j'aime, ja m pa gade prive. Ok, la, m fè tout sa yo. Apre sa, yo di personnaliser la présentation de la chaîne. Epi, m jis mete l an ble, m mete l an ble paske m pèsonalize chèn mwen pou yon band annonce. Recommander pour les utilisateurs mettant en ligne des vidéos régulièrement. Ajoutez une bande-annonce de chaîne, suggérez des contenus à vos abonnés et organisez l'ensemble de vos vidéos ainsi que vos playlists dans des sections. Ok, mwen klike l, mwen mete l an ble, apre sa, mwen, sa, traduire les informations, m pa fè l koz m pa konnen, m poko fè l. Apre sa, epi mwen anrejistre. Ok. Apre sa, mwen anrejistre. Nèt mwen pa bon, guys. Se sa k fè l ap fè tout bagay sa. Yeah. Pasyans, pasyans, entènèt la pa bon. Se entènèt la fè m pa ka montre nou sa m konnen. Ok, entènèt la vrèman fèb. Bon, kounye a. Ya. Ale, ale, ale. Ok. Lè mwen rive la, pou mwen mete band annonce lan, kisa li ye? Sa se Happy Valentine's Day. So, se li menm m mete pou lè moun parèt pou l ka wè. Men se pou les abonnés, ou menm menm w ap jis mete pou les nouveaux visiteurs. Ok, pour les nouveaux visiteurs, men sa se pour les nouveaux visiteurs. Lòt sa ou te wè an premye a, se pou les abonnés li te ye. Sa, videyo sa, men sa n ap jwenn sou chanèl la, se pou les visiteurs, ok? Se moun k ap vizite ki kapab wè an premye. Depi w al sou chèn mwen, w ap wè l an premye. But, pou kapab mete yon videyo pou moun kapab wè l an premye sou pòl la konsa, w ap jis ale nan ti kreyon sa, epi l make modifier la bande-annonce, supprimer la bande-annonce. M ap siprime pa m nan. Ok. Lè m siprime l, yo di konsa, souhaite la bienvenue aux visiteurs non abonnés à votre chaîne. Dites-leur de quoi parlez-vous. Ok. Dites-leur de quoi parlez-vous. Sa vle di, kisa ou fè sou chanèl ou a Kisa ou fè sou channel ou a, si se prank, si se vlog, ou fè yon ti videyo, ou pale de tout sa ou fè sou li, ou mete l kòm yon bande annonce de la chaîne, jis pou anonse moun yo kisa ou fè sou channel la. Ya, se konsa li ye. Bon, w ap peze sou bande annonce. Paske ou pa ko mete l, w ap peze sou bande annonce. Lè w fin peze sou bande annonce, w ap prale, w ap pran yon videyo. Ou kapab mete videyo m te mete a, se li m ap toujou mete paske se li menm m pale ki men kisa n ap jwenn sou channel la. Ok. Ya. M jis pran l. Epi m anrejistre. Wè, nou wè l gentan vini. Li gentan vini. Mwen gentan mete l. Epi, m ap di w pa bliye mete pou lè nouvo vizitè. Pou lè nouvo vizitè pou mete l. Ya. M ap di nou se konsa ou kapab mete yon bande annonce pou channel YouTube ou a. Se yon bagay trè, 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 trè fasil depi w kapab aprann. Depi w aprann li byen, w ap ka fè l. Se yon bagay trè, trè fasil. Ya, n ap wè yon lòt ti videyo. Bye!